M la m ap soufri, m toumante, m pa ka dòmi, m pa ka dòmi. Kaka mesye. Kat chita mesye, janm bezwen bon son nèg la mesye. Banm rive sou misye papa. Ah, poze. Ah, monchè men, m twò sezi. Yo, lakay ou m sot la e. Se vre? Ah, monchè. Sa w sot fè lakay la? Lakay ou m sot la e men. Ah, tout w ap mache nan lari byen, byen, byen fre, konsa w te ye sou moun la. Kiyès la? Yo, kòman lakay ou fè gen moun konsa? Lakay pa m wi. Sa resi pi rèd. Yo, m ap pase bò lakay ou la men. Lakay ou tèlman gen moun. Manman w fon ti manje men. Nan po kenè pou mwen y ap prepare. Yo, ou menm ou pa di anyen. Ou wè chita m chita la? Mwen gentan sot lakay ou, yo di m ou pa la, ou al gade match. Y ap di bon m tann ou la, pase ou ka pase la. Yo, m al lakay ou frè. Lè yo fè manje, manje yo fè a, a konnen manje, manje a pa separe. Yo achte yon sak farin, yo separe l pa grenn. Mwen m tande yo di m lè y ap separe farin nan pa grenn, ou pa jwenn ladan l. Tèlman lakay ou gen moun. Ou poko konn anyen baz. Ou wè avan yè m ap pase bò lakay ou mèt la. Avan yè m di w m ap pase bò lakay ou, mwen menm premye aksyon m wè konsa. Kounye a la pandan m ap pase m wè y ap separe manje. M fon ti kanpe. Lè m gade menn, m wè moun ki jwenn pi fò manje a e moun ki niche bòl la wi. Yo, lakay ou tèlman gen moun. M ap tann ou. Ou wè lè pou m dòmi la. Ou wè lakay ou tèlman gen moun. Ou wè lè yo fè manje. E nan mi yo frape manje a chak moun pran dwèt mwen ou pa jwenn. Ou wè sa w di a la? Ou pa dan anyen la. Epi? Woy, ou wè lakay ou mèt. Lakay ou tèlman gen moun, ou wè lè yo fè manje lakay ou. Moun ki niche bòl la, li k jwenn pi fò wi. Ou wè? Woy! Ou wè leswa pou w dòmi, e nan mi yo mete w konsa yo tepere w pou w ka dòmi. Tout beton anlè a se moun yo tepere. Ou wè la, e jwe w ap jwe. Ou pa konn anyen, ou ti piti. Ou wè baz, lakay ou tèlman gen moun, ou wè leswa lè y ap dòmi, e pa ekip dèyè yo dòmi. Chak segonn yon ekip ale. Avan yo rive sou ekip pa w la frè m, li gentan jou. Yo, lakay ou tèlman gen moun. M ap tande, ah, ou pa gen anyen ou pral di moun la baz. E moun yo lèd. Ah monchè. Ou wè, wè pou ta triye fi pami gason lakay ou. Se si w te ka triye beka pou nan farin, pou te distenge fi a gason lakay ou. Kèt, gad on pawòl mesye. Wè pou ta triye fi pami gason lakay ou. Se si w te ka triye beka pou nan farin. Yèk manman w! Lage l konsa, jan w ap lage l la pa bon. Yo, m lage. Na wè tande. Yo, m ba nou papa. M ba nou. Chita. Yo, ki kote w pral la menm? Lekòl m ap soti men. Lekòl w ap soti? Wi men. Ki lekòl? Lekòl ki pi ba dèyè biwo lakay la wi. Ki klas w ap fè? Jodi a m al lekòl men e klas nan mitan e m tande a di kounye a li kende. Yo chante? Yo te moute yon ti chante ki di, oh kende gade, oh kende. M pa ko konnen, m konnen jodi a m ale men. Gade yon elèv, yo pa ba w devwa pou w fè? Yo ban mwen devwa wi men. Talè, talè, kijan fè ekout jodi a mwen mete lekòl? Depi kilè w fèt? Depi sou Petyon. Ban m wè devwa yo ba w fè a. Yo ban mwen, m te kòmanse fè l nan lekòl la men ide m pa di men. M al lakay avè l lè m rive manman ede m fè l. Kòman sa rele? Sa rele A. Kòman sa rele? A wi men. Sa rele O. E pa ou k mèt la non men w ap ban m kou a. M ap moutre w yon bagay w ap ban m kou. Anben ou pa sipoze moutre m, e mèt la k pou moutre m wi. Ki laj ou menm? Baz, m di w m fèt sou Petyon men, ale pou wè konbyen li bon men. Sou Petyon m fèt wi men. Ale ki kote? Nan almanak. Ou li almanak deja? Sa k rele li a? Manman w pa di ki laj ou gen? On patnè bò lakay la k rele li. Yo, ou pa gen ak nesans menm? Ak de nesans. M di w mwen m te di fè l, li te fè on pyès. M pa gen ak de nesans non menm. Mwen m te di fè on pyès mwen, li mete l on kote li pèdi. Ki kote l te mete l? Li pa di m. Nan malèt Desalin li te pèdi. A, m di pa di men w ap vin genyen domèn. Yo vin ba nou. Chita monchè. Ki jou ou pa fin pale avè m ou prale menn. M prese menn, m sot lekòl m grangou. Sèlman 15 goud ti pate m t achte nan lekòl la wi menn, m gentan manje vant mwen, m grangou la wi menn. Lè w rive ou pap fè devwa? M a fè manman m fè l mwen. Manman. Yo, ou pa di m ki laj ou non. Manman m pa di m ki laj li genyen non menn. Li ta sanble wi, jan m ap gade a epi manman m te di yon lè, manman m te di m konsa yon lè menn. Li te di m se anba pye m bot la ye mwen, m pa konnen ki vle di, m pa konnen kouman sa vle si sa, m pa konn sa mo sa vle di. Anba pye w bot la ye. Wi. A vle di ou se yon nèg ki rèk. Kouman rèk la menm? Ah ok, rèk, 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 rèk. Ale non menn pou lekòl pa fini sou ou. Yo, manman w pa janm pale devan w di konbyen ane ou genyen? Yon lè, manman m t ap fè yon diskisyon lakay la avèk granpa m, li di konsa m depi granpa se granpa m. Yo, m ale papa. Bon, m ale. Ou pi vye ke granpa w? M ale. M ale papa. M ale.